bad boy la. Lè m ap fay la, tout tan w ap gade chay la. Ou pran m pou patnè w, trete m tankou papa w, poutan se fanm ou m ap ba w. Li menm te tan w kite m nan kay la, w al fè bras, poutan m nan kay la, m ap bay bwa. Sa k pi bèl lè fanm ou hot, se avè m li fè l pi chat. Si w te konnen w pa t ap fye m, si w te konnen w t ap sakrifye m. Koz ou pa veye m, ou toujou fye m, gad sa k rive w. Yeah, who am I talking to? Hey, my man. What's up? Yeah, good. Oh, sa w di m la? Non, monchè, yo, ban m di w. Yo, m fèk deplase, e kounya m fèk deplase la. Ou konn sa m di w la, kounya m fèk deplase la. Yeah. Kisa w di m la, man? Hein? Ou on nèg anndan, ou on nèg antre nan kay mwen a madanm mwen? Oh, oh. Yo, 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 poze, poze, m ap rive kounya. Mèsi. Mèsi tande baz. Alright. Sa k pase? Sa k pase? M ap fè sa rapid, m pa gen tan. Misye fèk soti? Pa gen pwoblèm. Oh shit! Baby, baby, baby. Nan kay la m ap detri. Li menm si gen lè w pa konn gou bouch ou, ou pa ka fout pou li. Pou mwen li an foli. An byen pral met plezi. Misye pa janm ka konnen se pi bon zanmi l k ap trayi l. Pwason fè dlo konfyans, men gade se dlo ki bouyi. Misye pa janm ka konnen se pi bon zanmi l k ap trayi l. Oh, shit. Yeah. Yeah. Men gade se dlo ki bouyi. Konsèy sa se pou tout nèg yo k ap batay a nèg pou fanm yo. G, aprann renmen fanm ki renmen w. Konsa John p ap ka pran l nan men w. G. Misye pa janm ka konnen se pi bon zanmi l k ap trayi l. Pwason fè dlo konfyans, men gade se dlo ki bouyi. Misye pa janm ka konnen se pi bon zanmi l k ap trayi l. Pwason fè dlo konfyans, men gade se dlo ki bouyi. Music, Kerry Music. Sa k pase, cheri? Chris? Vini. Non, jodi a m bezwen konnen, konnen nèg k ap kouche anndan kay mwen la jodi a la. Yo di m gon nèg la. Sa m gen sa, yo di m gon nèg, yo di m gon nèg nan kay mwen la. Kòman m fè? Yo di m gon nèg nan kay mwen la, yo di m gon nèg nan kay mwen la. M bezwen konnen ki nèg k ap kouche nan kay mwen la. Jodi a, kòman m pa fè konplis sa? M bezwen konnen, m bezwen konnen. M bezwen konnen ki nèg k ap kouche anndan kay mwen an. M bezwen konnen. Tenten sa, m bezwen konnen. E m bezwen konnen jodi a. Kay mwen, kay mwen di m fè a, yo di m gon nèg. Bon, m pa fè konplis sa. Yo rele m nan telefòn, yo di m gon nèg k antre anndan kay la. M bezwen konnen jodi a. An nou kaka mesye, kay mwen mwen di fè a, mwen di fè nan New York la, mwen m poko janm konnen m antre yon fi la, hein? M poko janm konnen m antre yon fi la, kòman m fou a, hein? Kòman m fou a? Kòman m pa fè w konfyans, hein? E yo rele m nan telefòn, yo di m gon nèg la mwen menm, mwen m poko janm konnen m kouche a yon fanm sou la non. M pa konn sa non. Kòman kaka mesye oh. Hein? M pa konn sa. Yo di m gon moun anndan kay mwen jodi a, fò m jwenn moun sa mwen menm jodi a, hein? Ou pa wont? Chèche, kote moun sa ye? Hein? Èske ou pa wont, hein? On zonbi moun sa ye? Kè misye, mwen menm jodi a mwen fòm, m bezwen konnen tout kòb m ap depanse nan New York la se pou granmesi la, hein? Ou fè m wont, vrèman fè m wont. Kòman m fè w wont la, hein? Se yon zanmi ki rele m nan telefòn ki di m ke madanm mwen gen yon nèg k a madanm anndan kay la. Se sa zanmi m nan rele m di m. Kè misye. Oh, ki moun sa k ap frape pòt mwen fò konsa la? Yo Chris, sa gen la menm? Oh, konsa w pale avè m baz? Yo menn, jan ta sanwont konsa mesye? Kòman sa, hein? Yo, yè mwen ap soti menn, w ap bwè aston menn, a misye w manje menn, bon patnè w menn, pou m tande nan lari a kounya la w koupe madanm misye menn. Ki sa m pale la menm, hein? Ah, w koupe madanm misye. Ah, Chris, Chris, ou koupe madanm mwen menm. Se ou menm ki madanm mwen la. Oh my God! Misye pa janm ka konnen se pi bon zanmi l k ap trayi l. Oh, yeah. Yeah, babe. Yeah. Nan tire de a sou. Non, ou mèt k ap batay a nèg pou fanm yo. Ji, aprann renmen fanm ki renmen w. Konsa John p ap ka pran nan men w. Pa pale, pa pale. Ah, yon bagay konsa l ye. Gen moun ki panse e vrè fim n ap bay. E fo fim. Yeah, yeah, yeah. Yon bagay konsa l ye. Yeah. Aksyon. Aksyon. Yo, Chris, ou voye madanm. Pa pale.